Alò, antanke lidè e administratè an chèf pati politik AMAD, se yon onè ak privilèj pou mwen prezante devan pèp ayisyen an ak gran piblik la, kòdonatè ak tout lidè nou yo ki twouve yo nan 10 depatman peyi a jodi a menm, san nou pa pèdi tan. Medam e mesye, men evidans travay pati politik AMAD la. Salye laprès ekri, pale e televize, mwen salye Prezidan Ludo Brinis. Non pa mwen se Michelet Tilus, mwen soti nan komin Aken, depateman di Sid, mwen se manm fondatè, trezorye pati politik AMAD, Ayiti an Mach pou le Devlopman. Mwen travay, mwen se yon travayè sosyal, mwen etidye Business Administration, mwen etidye Community Social Worker, mwen gen yon espètiz nan domèn konstriksyon. Mwen byen kontan pou m avè nou jodi an, paske m fè pati fanmi sa a. Fanmi AMAD se yon trè bòn fanmi ke m kontan mwen nan mitan nou. Mwen salye tout moun, kijan nou ye? Non pa mwen se Rosny Clédanor, moun Nòdwès, presizeman Bonbadopolis. Mwen fè pati kòdinasyon AMAD, kote n ap travay pou nou wè yon Ayiti miyò, kote n ap travay pou nou wè kijan pou nou retire Ayiti nan sitiyasyon ke l ap viv la a. N ap pote kole ak Prezidan Brinis Ludor pou nou kapab fè yon chanjman pou Ayiti a. Depi se moun ki wè yon vizyon pou Ayiti kote n ap viv la a, tout moun n ap mete men ansanm pou nou wè kòman pou nou ka retire peyi nou an nan sa l ye la a. Nou ka deside pou peyi nou, nou se Ayisyen, se pa tout tan pou moun ap deside pou nou, an nou met tèt nou ansanm pou nou deside pou nou retire peyi nou nan sa l ye la a. Peyi nou an se yon peyi ki rich li ye, li genyen anpil fòtin ladan l, nou ka eksplwate yo pou nou pa viv sou lòt nasyon, pou nou pa viv sou blan ankò, men nou kapab eksplwate tout sa nou genyen yo pou nou wè, pou nou fè lajan, pou nou jwenn anplwa, pou nou fè tout bagay pou peyi nou. Men pou nou fè sa, fòk nou avanse avèk yon lidè konpetans, yon lidè ki gen vizyon, yon lidè ki pa vin pou plen pòch li, pou pran lajan peyi nou an, pou ap gagote li, tankou tout lòt yo ap fè a, men nou vle avanse. Ak Prezidan Brinis Ludor, n ap avanse pou pi devan, n ap met men nou ansanm, tout moun ann pote boure, ann pote kole pou nou wè kijan pou nou retire Ayiti nan sa n ap travèse la. Ok, mèsi, pase bòn jounen tout moun, ke Bondye beni nou. Non mwen se Germinal René. Mwen salye laprès pale, ekrit e televize. Mwen se moun Nòdwès, se yon privilèj pou m reprezante pati politik AMAD, Ayiti an Mach pou le Devlòpman. Pami tout moun Nòdwès yo, mwen se youn ladan yo. Kapantè, mizisyen, pwofesè, se pwofesyon mwen. Se yon privilèj pou mwen pou m fè pati gran fanmi sa a e mwen rete kwè avèk AMAD n ap gen yon lòt Ayiti, yon Ayiti k ap pwospere atouzegal. Pou lòt. M ap salye nou tout k ap fè yon bon travay nan AMAD pou tout pitit peyi a. Ayiti kòm nan peyi etranje. Se yon angajman mwen bay tèt mwen pou m travay pou AMAD, paske Ayiti pa kapab soufri ankò. M ap di Prezidan Lidor Brinis pa dekouraje, nou ansanm ak li. Nou nan wout, nou p ap fè bak. M ap tou voye yon envitasyon ba tout moun ki nan lòt depatman yo k ap fè menm travay sa, pou ke yo pa dekouraje, paske viktwa a se pou AMAD, se pou nou tout k ap viv Ayiti kòm nan peyi etranje. Mwen twouve m nan komin Ferye, depatman Nòdès, non pa m se Mèt Rony Charles. AMAD devan, AMAD dèyè, AMAD nan mitan, AMAD toupatou. Prezidan Ludor Brinis, kouraj, pa dekouraje, nou ansanm avèk ou, nou deja nan wout, nou p ap fè bak. Mèsi pou nou tout. Bonsoir, bonsoir. Comme vous pouvez le constater, je réponds au nom de Dorcely Kervinson, représentant du parti politique AMAD du département de l'Artibonite. Salutations spéciales et bien distinguées avec les membres responsables, coordonnateurs et coordonnatrices, spécialement le président d'AMAD, fier d'être avec vous. Mesdames et messieurs, je vous prie d'agréer l'expression de mes salutations. Plus précisément, je salue le président du parti politique AMAD, ainsi le coordonnateur ingénieur Wilbert Germinal. Je salue également mes autres collègues au sein du parti politique AMAD. Je suis ingénieur Ricardo Michel, avocat de métier. Je suis le coordonnateur du parti politique AMAD au sein du département de l'Artibonite. Le plaisir est pour moi d'être ici. Merci. M ap salye medya, tout medya yo. M ap salye laprès pale, ekrit, televize e medya tradisyonèl yo. Non pa mwen se Adolphe Lefait. Mwen se yon jiris de pwofesyon, kiltivatè, ansenyan. M travay o nivo de setyèm ane fondamantal a NS 4. M se korektè nan egzamen deta, nou vle di bakaloreya. Alò, jodi a se yon fyète pou mwen e onè pou ke mwen fè pati direktwa AMAD o nivo depatman de la Grandans, presizeman komin de Jeremi. E mwen sòti nan seksyon kominal, ki se uityèm seksyon kominal Fon Ri Dayè. E mwen anndan estrikti AMAD la, ki se yon jèn pati politik, mwen gen onè e fyète jounen jodi a la pou m vin fè yon sèl avèk tout moun ki kwafe AMAD o nivo de la Repiblik Dayiti. Merci beaucoup du fait ke nou te akonpanye mwen e pou n te ka fè vwa m rive pli lwen kote ke mwen te swete ke li rive a pou l al jwenn direktwa AMAD o nivo entènasyonal, nasyonalman e entènasyonalman.